bay m te vin la wi. Sa genyen, sa w fè l? Apèn sot fin kote la, m di yon manje m pap vin fè kote la paske gaz mwen ale. Madan Bòy! Ban m fon chita, e jèn gason an mèt apiyo la. Yes sir. Balo. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Kòman w ye la? M byen, e ou? Kote m te pase la wi. Pale non. On ti manje m ta way fè la gaz mwen ale pou te ban m fèy kote w la. Ah, m pa gen wi, m poko fè. M pral sòti. Wi, bòy pa la pou ta fè. Non, ebyen kounya m ap fè sa, ban m gentan al achte bagay. Ebyen ale, m ap tann ou tande. Fè rapid. Sa ki la, sa ki la? Oh. Kote madan Bòy m te vin la wi. Sa genyen, sa w fè l? Apèn sot fin kote la, m di yon manje m pap vin fè kote la paske gaz mwen ale. Bon tankou ou menm ou fin dejenere nèt. Kounya la lè se pa vin dòmi, kounya la ou vin fè manje. Si w ap ban m fè manje a, ban m fè ti manje a. M pa gen pwoblèm pou fè l non. Men a sèl kondisyon, mwen k ap drese l. Eske nou wè koze? Men kote lameri? Gad on piyay! Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?